Jodi an, ou menm k ap gade videyo sa, mwen pote yon konsèy pou ou. Mwen pote yon motivasyon pou ou jodi an. Ou menm k ap gade videyo sa jodi an. Dèfwa gen anpil moun ki konn twouve yo nan yon sitiyasyon, yo pa wè anwo, yo pa wè anba. Yo konn ap poze tèt yo kesyon, èske se yo menm ki nan sitiyasyon sa a? Wi, ou menm ki nan sitiyasyon sa a jodi an. Dèfwa, kalamite yo, pwoblèm yo, aksidan yo, fòk yo vini nan vi w. Fòk yo vini nan vi w jodi an pou w ka konprann ke kiyès ou ye jodi an. Yon manman, yon papa, yon pitit, yon frè, yon matant, yon tonton ka abandone w. Men sa pa vle di ke lavi fini. E gen anpil moun jodi an ki twouve yo nan yon sitiyasyon trè difisil. Dèfwa gen ladan yo ki bay vag. Dèfwa gen ladan yo ki dekouraje. E ou menm k ap gade videyo sa jodi an, ou pa gen pou dekouraje nan vi w. Poukisa? Paske dèfwa fòk pwoblèm yo vini. Dèfwa fòk kalamite yo vini. Dèfwa fòk sitiyasyon pwoblèm yo ogmante pou vin yon moun ki fò nan vi w, pou vin yon moun ki fòt nan vi w. Yo ka abandone w, yo ka imilye w nan vi w, men yon sèl bagay ke ou dwe konnen, lavi pa fini. Detèminasyon, fòs, kouraj, motivasyon depan de ou menm k ap gade videyo sa. E si m ta eksplike w, si m ta di w ki kalamite ke m pase nan vi m jodi an, fò m kòmanse moun ke m ye jodi an, an verite ke ou p ap kwè. Lavi pa fè kado, e lavi p ap janm fè kado. Ou menm k ap gade videyo sa, ou gen pou kouraj, fòs, detèminasyon pou ale vè lavan. Yo te abandone m, yo te imilye m. Mwen pa t gade sou sa. Mwen te avanse, mwen te kontinye lite avèk lavi. Poukisa? Paske m kwè ke reyisit mwen depan de mwen menm. Reyisit ou osi depan de ou menm k ap gade videyo sa. Dèfwa, obstak yo vini wo, dèfwa, kalamite yo vini trè fò, dèfwa, pwoblèm yo vini sanzatann. Men, m ap di w ke lavi pa fini. E lavi pa dwe fini, poukisa? Paske lavi pa fèt san echèk, lavi pa fèt san kalamite, e lavi p ap janm fèt san pwoblèm. Ou dwe simonte pwoblèm yo pi wo ke ou menm, poukisa? Paske reyisi ou depan de ou menm. Mwen te abandone yon tan, yo te imilye m, yo te mete m nan yon kwen, mwen pa t wè anwo, m pa t wè anba, men m te kwè ke yon jou ke m ap souri. Ou pa ka di lavi san pwoblèm. Lavi, depi w di lavi, fòk ou wè pwoblèm. Mwen menm, mwen te kwè ke yon jou ke m t ap soti nan sitiyasyon ke m ye a. E jodi an, si m ta kòmanse fè siksè nan vi m, se paske m kwè ke yon jou ke m te gen yon lè ke m t ap souri. Lavi pa fè kado, ou menm k ap gade videyo sa, ou dwe lite, ou dwe goumen pou soti nan sitiyasyon ke ou ye a e nan sitiyasyon ke ou te ye a. Mwen menm, mwen soti trè lwen. Si m ta eksplike w kalamite, mizè ke m pase pou m vin kòmanse moun ke m ye a, an verite ke ou p ap kwè m. Mwen te imilye, yo te abandone m. Videyo sa, se pou ou menm k ap gade l jodi a, pou w kwè ke yon jou ke ou ka soti nan sitiyasyon ke ou ye a. Motivasyon m pou ou jodi a, se kwè nan tèt ou, se kwè nan ou menm, travay pou tèt ou, travay nan feblès ou, de manyè aske pou w ka pote siksè nan vi w. Lè w pote siksè nan vi w, gen anpil moun k ap pot bat bravo pou ou.